k ap fèt? Kilè w sot soti la menm? Wi man, m pral yon kote la, m pral regle kèk bagay la man. Se vre man. Sa k genyen menm, m pa janm wè w man, gad valiz nan do w. Non, gen lontan m pa wè w non man. Se pa vre, poutan e nan peyi m m bezwen antre la man. Paske m gon yon seri de bagay m ta bezwen al fè nan peyi m. E yon biznis man. San kache di w se patnè m ou ye. Mwen ta renmen gon konsèy nan men w. Monchè, ou gon bon ide vrèman vre, ou gon bon ide. Men kiyès ki ba w ide sa menm? Kote w sòti a ide sa menm? Sa vle ke ou konnen, lè w se Ayisyen, but kèlkeswa nasyon w ye, but ou ta renmen ou vwayaje, ou kite peyi w, ou kite fanmi, ou kite zanmi, ou konn kòman peyi w ye menm. M ta renmen al sèvi peyi m nan fason pa m, ke tout jèn, dèfwa lè w gen yon rèv, ou dwe abouti rèv ou. Wi, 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 se sa, se sa. Ou dwe kwè nan rèv, avèk rèv ou, depi w kwè nan rèv ou menm, ou ka fè plizyè bagay pou ou e pou lòt zanmi, pou antouraj ou kanmenm. Monchè, ou gon yon bèl ide men. Ou vin a yon bèl ide men. Men m ta swete baz, se pa yon bagay ke ou di nan bouch konsa men m ta swete ou fè sa w di a men. Non, depi lontan se te rèv mwen. Men ou konnen plizyè ane ke mwen vwayaje, mwen ta renmen antre nan peyi m. Men m ta swete pwochèn fwa nou rankontre, se swa e de biznis la w pale m, men se pa yon lòt ide ou pote ban m ankò. Non, se de biznis la m ap pale w menm. Ebyen, pa gen pwoblèm non papa. Mèsi pou ide a, men n ap wè. M pral regle sa m gen pou m regle a la baz. Ok, pa gen pwoblèm. Oh! Zanmi m, sa k ap fèt la, papa? Bon, se sa, JB. Gade, gade yon nèg m ap chèche ba mwen misye, man. Ah, ou konnen, man. Ou konnen depi m pa al travay, man, lakay mwen m poze. Se pa vre, bon m ba w de tchèk, m pa jwenn ou. Ah, ou pa sone, man. Ah, sa k ap fèt menm, sa k genyen menm? Nèg poze sa, JB. Yo, monchè. M ri koze sa a, papa. Ou pa vini e pou fanm w ap vin pale avè m la non, papa. Pa bagay fanm, papa, pa bagay fanm, tout tan e bagay fanm ou menm. Yo, sa w konnen, papa? Frankit sot bon m. Frankit sot pale yon bagay avè m la, papa. Francky? Francky, Francky, m wè l pran pòz li a bèk li nan do l ap mache, m tande l bezwen yon ide pou l al fè biznis Ayiti, bagay sa yo. Oh, ah, kanmenm nèg la gon bèl ide menn. Ke bon, bon, gad tande, yon bèl ide nèg la genyen Gonzalez menn. Jan bèl ide sa, Ayiti la, koukoun a bon. Non, banm di w bagay byen papa. Nèg la, Francky gen yon pakèt tan isi menn. Francky pa mwen menm, li pa ou menm menn. A ki ti Francky misye ap vin pale bagay biznis Ayiti, Francky ap vin di m li pral fè biznis, li gen anpil tan isi, jan m tande w di a. Ebyen nou te tou fon preparasyon ou menm a Francky pou nou te ka pale bagay sa pou nou vin ban mwen jodi a la. Ou jwenn a Francky deja? Baz, banm di w byen. Francky se patnè w li ye menn. Si w wè l kapab vin eksplike w sa, se paske li menm li fè w konfyans. Mwen menm, e zanmi m Francky ye tou. Pou ki rezon li pa di m sa an premye? Ou wè se ou l di sa. Se paske li just bezwen yon konsèy nan men w, li panse ke w te ka ba l yon bon konsèy. Kounye a la finalman, se mal ou vin pale nèg la ansanm avè m. Nou ap trete nèg la ti. Kòman w ap trete nèg la ti an menm? Ou pa ta ka ba l yon lòt pi bon ide? Hein? Monchè, m pap ret mize a bagay sa w ap vin di m nan la papa. M pap ret mize menn. Antoulèka menn, antoulèka papa, kòm misye di m li pral fè biznis la papa, enben men m ap tann pou m wè papa. W ap tann pou wè. M ap tann pou m wè, pase menm m wè w genlè fèmen men. Fason m wè w pale a la, misye gentan jwenn avè w pa bon jan m wè w esplike m, bon w esplike m bagay sa trè, trè klè ke misye. Trè klè ke li menm? Wi. Sa Francky ye pou ou? E pa zanmi w li ye? Ebyen bòdè ann lèse sa tande papa. Bòdè ann kanpe papa. M te vin jwenn nou kanpe papa ann kanpe. Ann kanpe tou papa. Monchè zanmi m Francky e patnè nou li ye frè m. Mwen menm sa m kapab di w zanmi m, lè w wè w se yon nèg ki patnè w li ye zanmi w, gen de bagay nèg la di w, si w wè l pap bon pou li ou ka ba l yon konsèy mete l nan yon limyè. Men si w wè ke l ap bon pou li ou dwe ankouraje nèg la, e pa mal ou dwe ap vin pale l ansanm avè l la. Bon, e si nèg la li menm sa l tap, sa l eksplike w la, se ou menm sèlman ki te dwe konnen l. Hein? Ebyen ok, an nou vag sa papa, an nou vag sa. Kòm mwen moral mwen dèyè fè la, ou dèyè antre nan konsyans mwen papa, ann lèse sa papa. Men pandan se tan ann lèse sa papa, mwen m pa fin pale bòl fanm avè w la non papa. Ebyen ou menm ki pral konnen, ebyen lè m pale wa deplase. M pa deplase m, kòm e lakay mwen. Kòm e lakay ou ye. M a antre. Ebyen wa fè m wont. Non m pap fè sa tou, e vye patnè m ou ye. E vye patnè m ou ye, m pap fè w sa mwen. Men sèl bagay papa. Pa fè sa ankò. Ou renmen sa m di w la menm? Ebyen n ap swiv. Si w fè Francky sa papa, ou ka fè m byen mal wi. E pa vre papa. Si n pale bagay fanm nou byen, e pa bagay sa nou pa ka pale. Ah, mwen m di w sa m pa. E pa vre mwen. Sè dènyè tan frè m pa nan pale pawòl fanm menm frè m. Mwen menm biznis mwen k nan tèt mwen. Aye. Ou pa tande. M pa tande. Kisa? Biznis mwen ma Francky. Bon. Kounye a la nou youn pral ti Brant, youn pral ti Maxène. Kòm mwen avèk kas ou la, konn se pa kèk antreprenè w t ap pale la, ou t ap pran kèk konsèy ou t ap. Vagabon. Yo, men antreprenè w la ap vin anlè a papa. Kiyès sa? Ap voye tèt ou pou wè. Oh, sa k ap fèt la mesye Lucille? Poze, poze. Anfòm menn. Sa va, m ba yon valiz nan do. Sa pou di w menn, nèg la, sa pou di w nèg la se pa lekòl li prale menn. Oubyen nèg la yon bagay kèk kote li pral regle menn. M pa sot lekòl menn, but se m gon bagay m pral regle menn. Men m te byen bezwen w menn. Ou konnen menn, depi m pa al travay menn, ou konnen andan an byen, kòm ye la. Ou pa janm pa ret anndan kay menn. Bon sa m fè, bon m pa konn kote m prale. M pa gen fanm isi, m pa bagay menn, kote m prale menn. Tèt chaje ebyen pwoblèm fanm lan e tout nèg ki genyen isit wi papa. Tèt chaje. Ou konnen depi ou pa antre madanm ou isit menn pwoblèm fanm wap genyen kantmenm. Fòk ou antre paw la pou pa gen pwoblèm fanm tou baz. Monchè bon nou di sa map kontwole sa mwen. Ebyen baz m pap twò rete non paske m te bezwen ekip w ede ke m m te bezwen nan men tout patnè m yo. Ebyen ou ka pale ansanm avèm bro. Men m te gentan jwenn Gonzalez zanmi. M te bezwen w tou pou m te ka esplike w sa tou. Ebyen ou ka pale avèm monchè zanmi. Paske se patnè m nou ye, bon si m pral fè yon bagay fòk nou konnen. Ebyen pale avèm zanmi m, ou wè pale ansanm avèm. Ebyen baz se yon biznis mwen genyen pou m al fè Ayiti menn. Men jan m pral fè biznis la m bezwen un peu de konsèy, but ou konnen avèk konsèy ou ka fè plis efò men. But m te bezwen yon pi bon konsèy nan men w, but ke m gentan jwenn Gonzalez, men m bezwen yon pi bon konsèy nan men w. Men se yon biznis m pral fè, ou konnen anpil tan isit, but travay avèk moun, ou konnen e lè w ap travay avèk moun dèfwa se sou yon moun pou w pran elan, men fòk ou panse avèk pwòp tèt pa w tou, fòk ou panse avèk pwòp e sa ke ou ta renmen ye nan lavi men. E èske sa m pral fè a, èske l ap bon pou mwen, paske mwen m deja wè l ap bon pou mwen. Ou konprann men, e aprè anpil tan isit, mwen ta renmen retounen nan peyi m pou m al ede lòt moun ki zanmi, fanmi, ou konprann sa m di w. Monchè, sa m kapab di w patnè m, ou gen yon bèl ide, bèl pwojè. Ou konprann? Bèl pwojè. Paske fon dividal tan ap travay avèk moun ke ou menm pou sòti nan etap travay avèk moun kounye a ou menm ou pral travay avèk tèt ou epi ou pral rann lòt moun travay ansanm avèw pou kapab jwenn yon moso pen. Monchè, gen de ide w genyen, se pa nenpòt moun ou rakonte l wi tande. Tande? Tankou ou wè pwojè sa ou genyen an, ide sa ou genyen an, monchè li bon. Men sèl bagay ou konn kijan sitiyasyon peyi nou ye. Fòk ou byen kontwole. Konprann? Fòk ou byen bati pwojè a. Fòk ou konn sa ou pral fè a. Pou lè w rive, si tout fwa se voye w ap voye oubyen se ale w pral fè l, pou lè w rive pou w pa echwe. Pou lè w rive tankou tout dividal tan ke w fè ap travay a moun lan, pou l pa pase nan gaspiyay. Èske w tande byen sa m di w lan menm? Avèk tou. Ou di m te gentan eksplike Gonzalez sa. Men ki ide misye te ba ou menm? Gonzalez te ban m yon bon ide men m pa konnen si ide l te ban mwen, si l te ban mwen a tout li menm. But se menm jan ou di m lan, se enpe de sa tou li te di m tou. Ou konprann men? Men sa w panse Gonzalez? Sa w panse? Wi. Hein? Li pa di w ke m te pale avè l deja menm? M te pale ak Gonzalez deja menm. But m te esplike l ka m esplike w la. But se ale m prale menm. Men m gen kèlke mwa m ap fè isit toujou pou m ka konn sa pou m fè. Men de jan biznis sa yo, lè se ou ki pral fè yo, ou pa voye moun nan al fè yo pou ou. Paske ou konnen ou ka echwe. Paske Ayiti a menn, ou pa fye moun. Ou pa fye menm pwòp. Ou pa fye menm pwòp moun ki sot anndan kay ou. Ah, ou fin pale, ou fin pale, men kèlke mwa fè isi an papa, n ap gentan fè bon trip nou wi. Men pa nan kòb biznis lan non papa. Men pa nan kòb biznis lan, ou konnen nèg k ap travay lontan men. Ah, men n ap gentan fè boul, n ap gentan fè boul, Boul, boul pwogram nou, boul piscine nou men. Se rèd, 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 bagay rèd. Ebyen m pa rete non men. Ou pa prale non apa. M pa rete non men, m pa rete n ap wè tande men. Avan m ale n ap wè. Sa di m pa janm raze. Gade gad Gonzales, li pa janm raze. Sa di m pa janm raze. Li pa janm raze. Nèg la e patnè nou li ye frè, la e patnè nou li ye, nèg la e zanmi w li ye. Eksplike w yon bagay. Ya sa, kounya mwen li vin eksplike m li la tou. Jan w pale, ban m di w byen, ou sanble gen gwo kè menn pou pwojè nèg la menn. E jan m wè misye a la, m pa kwè bagay sa pral ateri. Jan w wè misye ou pa kwè, ou souzestime nèg la. Pandansetan, chak jou nèg la avè nou, n ap trip ansanm, n ap bwè gwòg ansanm, n ap pale tenten, n ap pale bon bagay ansanm. Kounya la pou di, pou ou souzestime nèg la menn. Chè, zanmi sa yo. Ebyen, m pa t di w sa deja? E la men, n ap swiv. Non e zanmi trèt wi frèm. Pa e zanmi trèt li ye baz. Mwen moun te ka fèm pi mal wi papa.